So, sa k ap fèt, sa k ap fèt. So, nou deja konnen, se Ann Pale TV Show. E jodi a se premye sòti show a pou semèn nan. E sa vle di, bon, jodi a nou gen anpil bagay nan djakout nou pou n pale, paske nou gen yon meyè ansanm avè nou la, so nou pral prezante w li. E men, yon sèl bagay jodi a, e Love pa prezan ansanm avè nou paske gen yon ti enkonvenyan. E se mwen sèl ki la pou m ka prezante nou show a ki se Ann Pale TV Show. Epi ou menm si w poko te abòne ansanm avèk paj la, ou dimwens chanèl la, se tou pase fè sa kounye a, Ann Pale TV Show. E epi lè videyo a lage, jan w konnen l deja, se pa annik e pataje pou plis moun ka wè, epi kòmante pou ka di sa ou te, e kòman ou te wè e videyo a. E se konsa n ap prezante nou yon gwo bout e meyè aktè ki ansanm avè nou la, n ap di so bonswa Juno. Yeah man. E ou pa konn sa fè m plezi man. E kisa? Lòske ou envite m nan show a man, sa fè m plezi baz. Epi felisitasyon tou m ap di e chak grenn moun so ki ap ankouraje jèn lakay nou yo. Men sa pou nou fè. Pase al abòne avèk Ann Pale TV Show. Paske se yon gran bagay ke n ap ofri Terye Wouj. Se sa menm. E sa vle di, fò w fè jan. M la, si w tande vwa sa, e Juno. So, depi w tande vwa sa, epi depi w wè imaj sa tou, deja wè gen kèlken ki la. So, se aktè Juno. Jodi a nou gen anpil bagay nou pral pale ansanm avèk aktè Juno, paske li gen anpil bagay nan djakout li pote pou nou tou. So, e paske nou gen kèk ti kesyon nou pral poze Juno, tout sa w pa t konn de aktè a, ou pral konnen de li, paske w te toujou konn ap gade, so, te toujou konn ap gade aksyon li te konn fè sou entènèt la, men w poko te janm konnen kiyès ki Juno a. Jodi a nou pral fè w konnen kiyès ki Juno a. E ok, e Juno, so nou gen yon ti kesyon pou ou, èske ou ka esplike moun yo dirèkteman pou ka di yo kiyès ki Juno a, pou ka, paske gen anpil bagay moun yo pa t konnen de ou, so ba moun yo yon ti esplikasyon plis pou moun yo ka konnen kiyès ki Juno a. Ya, ankò yn fwa, bonswa a tout moun. So, e non pa m se Juno, e timoun Wanament, e grandi a Terye Wouj. So, mwen travay nan domèn sinematografi. So, tout moun ki gade Le Vrai Secret, gade Le Vrai Secret, se Juno. E moun sa ki di konsa, si w tande vwa sa, e Juno. Al abòne avèk chanèl la, e Best Prod YouTube, Best Prod en Action Facebook. Epi tou pa bliye al abòne avèk Ann Pale TV Show. Epi Juno la pou travay la. Ok. E si m ta vle poze w yon ti kesyon, èske w ka di nou, èske w ka fè yon ti pale ansanm avèk nou nan Ann Pale TV Show, ou ka di nou e kisa ki te pouse w ka antre nan afè bagay sinematografi a menm, èske w ka di nou kisa? So man, m pap ba w manti. Se jis yon feyton ki se Banm ma baw. So, yon bagay tou, lè jèn nan gon talan, gen moun ki pa bal respè a. M tap gade yon feyton ki se Banm ma baw, tout moun ka konnen feyton sa ki se MK ki jwe l. E Banm ma baw, aprè sa nou just chita, m tap gade l avèk BM, avèk Will, e avèk dot ankò. Epi m di mesye sa nou wè si nou te ka vre talan nou pou n moute yon klèb. Aprè sa, bon, m di Fafa sa, Fafa di konsa m la. Tout nèg yo di konsa, bon, si n ap fè yon bagay konsa, bon, m la wi. A sa m di konsa, pa gen pwoblèm. Premye ti videyo m, mesye, m p ap ba w manti, avèk yon telefòn, baz. M kanpe, m kanpe, m kanpe. Gen anpil moun ki ka sonje videyo sa, wi. Sa pa pral sou Facebook, sa pa pral sou Facebook, atche. Sa di tèlman videyo a te manke konfòtab. Atche, men, sa pa pral sou Facebook, bon. Malerezman m pèdi aktè m nan ki se Black Power, so m regrèt anpil men Ok, e aktè Juno, e jis di nou so kòman sa te ye o debi, kòman sa te ye, paske se pat konsa w te rete pou ka vin Juno, paske èske ou ka jis di nou èske kòman. Èske w te jwenn bon ankourajman, bon ankadreman pou ka pou te ka vin nan nivo sa ou ye la a, ou dimwens di nou kòman sa te ye o debi? Bon, ou konnen o debi, e bagay la pa fasil vrèman vre. So, m pa ba w manti, o nivo kote nou ye a, pa gen ankadreman vrèman vre. M pa ba w manti, m te gon dokiman m te bezwen achte, e m te fè pwè de 40 lèt. Pwè de 40 lèt, so, e 2 moun ki reponn, m pap ka site non l. Men, mezanmi, e, nou sipoze fè yon efò pou jèn yo, paske m wè kote n ye a, e gen jèn ki anvi travay, gen jèn ki vle travay. men yo pa jwenn ankadreman. M ap mande a tout an tèt yo. Tout moun nèt, tout pèsonn reskonsab yo. An jeneral, ede jèn yo avanse. Li pa difisil, men, mezanmi. Ok, ok. E, so, aktè Johnny, si tankou pa egzanp, e, ou pa t yon aktè, sa vle di ou pa te bay ton a sinematografi, ki lòt bagay ou t ap entegre w ladan l? Ya, ok, e, mwen menm, lòt bagay ke m te ka entegre, m pa bliye di w sa tou, m se yon mizisyen tou. M se yon mizisyen e. Sa vle di ou jwe mizik anpil. Ya, m jwe mizik anpil. Lè m pa nan domèn sinematografi, m nan mizik. Paske m pa ba w manti, m leve legliz. A yon timoun de legliz, m ye de fanmi. A sa m di w la. Ok, m konprann, m konprann. Apre sa, m te ka plis foutbòl mwen. Sa vle di ou pratike foutbòl anpil? Ya, foutbòl. Ok, ok. E men m ap jis poze w yon ti kesyon. E di nou, di nou menm. Jis di nou e kòman ou menm ou viv de sinematografi. Èske tankou pa egzanp, se yon bagay ou bay plis tan pase tout bagay ki, tout lòt bagay ki gen ou gen an aktivite ou. Di nou kòman ou menm ou viv de sa. But, bagay m bay plis tan se etid mwen. Paske m poko tèmine, se etid mwen m bay plis tan. Paske m konnen kote m vle rive. Paske avèk lekòl la m konnen m ap avanse. E avèk sinematografi a tou m ap avanse. Men bagay m bay plis tan se lekòl la. Ok, men ki nivo etid Juno menm? Juno, segondè 2. Ki matyè Juno li menm li pi renmen lekòl? Juno li menm, li renmen anglè epi fransè, epi istwa tou paske. Paske w ap viv nan yon peyi istwa, ou renmen istwa. Ya, m renmen istwa anpil wi. E Juno nan yon klèb, ki non klèb la? Klèb ou ladann nan? Non klèb lan se Best Prod. Ok, e ki wòl ou jwe nan Best Prod? Aktè prensipal, paske nou gen plizyè pwojè, paske nou travay sou plizyè pwojè. Nou fè challenge, nou fè feyton, nan feyton an w ap wè Juno se doktè li ye, paske m se yon fiti doktè. Ou wè non? Sa vle di ou ta renmen pou w ta va devni yon gran doktè. Alèz, alèz. Paske m se yon fiti doktè e sa m pran nan feyton an. Ok. E Juno, di nou, ki pi gwo echèk ou jwenn nan sa w ap fè a deja? Di nou. Waw, pi gwo echèk? Yeah. Pi gwo echèk mwen menm, se yon lè m te, se lèt la m te ekri, m te di w la wi. M ekri yon lèt papa. Nèg la, nèg la, ou pa, li pa bezwen konnen non frè. Nèg la ou bay lèt la, li ap li lèt la devan w, oh, men sa k mal ekri, men sa k mal ekri. Tandiske lèt la pa gon mèd non frè. Se kont pi pa jere nou sa nou bezwen an. Wi, se kont, se kont sa mèt. Bon, ou konnen, e bagay yo se konsa, sitou pou ti jèn k ap avanse yo ap Sa bon pwoblèm menn, sa bon pwoblèm anpil. So, se yon gran aktè k ap debat pou l ka rive kote l vle rive a, se Maestro Juno. So, nou tout ka wè kòman imaj la prezante a. Men, se la nou pral wè tou èske Juno li menm, li p ap fè kòken ansanm avè nou. Èske Juno li menm, l ap obeyi a sa l ap fè a. Maestro Juno, èske si ou ta jwenn yon moun tankou pa egzanp, k ap ba w tout sa ou bezwen, tout sa ou anvi posede pou vi w, men li di fò ta va kite e bagay sinematografi ou ladann nan, ki chwa w t ap fè? But, nève men! Nève papa, sa vle di, e siksè m nan kote m ap kite l? Yow, pa fè sa tande mèt. Sa vle di, se yon bagay w ap bay tout vi w pou li. Ah monchè, e nan domèn sinematografi ye wi frè. A di e mwen, e li menm ki nan mantal mwen menm. Ok. E Maestro Juno e Lil Dance officiel ou Joe officiel? Lil Dance. Ebyen ke Joe se afè pa m li ye tou men. Mwen konnen si pap gon ti konfli ant Non pap gen sa, se afè pa m li ye. Ok, e Will, Will ou Frisly officiel? Aktè pa m, Will. Eh, pa fè jalou non Frisly. Men ou konnen Frisly son nèg ki ta gen gwo kè, li tande Will. Pa fè jalou non nèg. Ok, Maestro Juno, ki non mennaj ou? Monchè, son bon kesyon w poze la. Bon, nou tout moun anvi konnen, se tout moun anvi konnen. Pa ban manti, m pa gen mennaj. Men, gen yon moun m ap mande fè mennaj, li pa janm vle avè m, poukisa w konnen? Talè, talè. Si yon moun panse Juno pa renmen mennaj, si yon moun konnen Juno pa renmen mennaj, so, ret dakò. Men depi yon moun konnen Juno gen mennaj, demanti. Pa pè demanti nan kòmantè a, paske li di pa renmen mennaj. Wè! Juno, pa bay manti, pa bay manti, paske. Se nan Ann Pale TV Show, ya, mwen m ap aprann tout bagay. Ok, se nan Ann Pale, se tout moun anvi konnen ki non mennaj a Juno, ou konprann? M pa gen mennaj. E, m gon moun m ap pale avè l, men li poko janm vle reponn mwen, sa k fè sa? Li di konsa yon moun tankou m, yon moun tankou m p ap pa gen mennaj. Tandis ke lè w ap ba yo verite mèt. Yo pa janm kwè. Yo pa janm vle kwè frè. Men Juno bon, e bon m di w tou, ou konnen si mennaj ou ta tande ou nan Ann Pale TV Show di w pa renmen mennaj l ap kite w tou. Bon, bon. E, Ann Pale TV Show li ye baz. Ok, ok. Bon, Juno, e kòm ou se yon aktè e ou fè pati tout lòt yo, paske nou konnen E toujou gen aktè, gen lòt moun ki fè lòt pati yo tankou atis. Sa vle di chaje nan endistri a. Pou ou menm ki son aktè, jis di moun yo kòman yo pran w, èske yo toujou, tout lòt yo k fè pati a toujou ap ba w respè pou travay ou oubyen èske toujou gen moun k ap repouse w, menm pati de lòt moun yo ki nan lòt zafè pa yo a. Di nou kòman yo pran w e pou pati ou fè a ou menm. Yow! M byen di w frè, gen moun, lè yo wè baz. Oh, e Juno sa k ap fèt? Yow, bon travay! Bon siksè a pa lwen. Ay tout ba w respè a. Yow, se a felisite men. Men gen moun tou. Ah, gon nèg bò lakay la baz. Ki toujou ap dekouraje Juno. Misye ba m pwoblèm. Pwoblèm mèt. Men fò w pa dekouraje men, ou konnen lavi. Ah, sa pa bon lele. Ah, w ap fè YouTube fè kòb ou. Men mezanmi. Mwen m konnen kote m prale. Se sa menm. Ou pap janm okipe pèsonn. Li pa konn sa mèt. Bon, Maestro Juno, e ou viv yon moman pandan klèb ou a pral fè yon tounaj. Epi, e pandan tout moun la, yo e tounaj la pral fèt, o gen yon enkonvenyan ki fè tounaj la pap ka fèt ankò. Kòman ou menm ou san wap santi w de sa? Jis di m. M ap santi m mal men. M ap santi m mal. M konnen m te fin fè preparasyon epi pou tounaj la pa fèt. Men sa rive w deja? Anpil monchè. Epi nou konn al fè tounaj la la baz. On sèl grenn moun kraze lespri m wi frè. Li di li pap vini. Sa konn rive. E Maestro Juno, bay yon moun, bay moun yo, tout moun kap gade w la yon konsèy pou ka e jis di yo kòman pou yo ka ye lè yo ta nan nenpòt mouvman, si yo ta va jwenn yon dekourajman ou pa ou di mwen si yo ta va pa jwenn yon ankadreman, kòman pou yo ta va fonksyone kòman menm pou yo ta ka pran sa. Jis bay moun yo kap gade w la yon konsèy de sa. Bon, konsèy mwen pou chak grenn moun kap gade m e chak grenn moun kap koute sa map di a. E moun tou kap mete sa map di a an pratik. So mwen men konsèy mwen. Lè w nan mouvman, toujou bat pou kenbe mouvman an kif kif. Paske wout siksè a pa lwen vrèman vre. Depi w nan mouvman pap pap wap travay baz, fò w reyisi nan lavi w paske se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Bon, mwen konsèy mwen, kenbe tèt nou epi n ap avanse epi ba kenbe lekòl nou epi n ap avanse. E Maestro Juno? Bon, kòm show a li menm e li prèske rive nan bout li. So, Maestro Juno, e jis si w ta va gen yon mesaj ou t ap e voye bay chak grenn fanatik ou yo, kisa li t ap ye? Mesaj mwen pou chak grenn fanatik mwen yo, se al gade feyton m nan ke se Le Vrai Secret. Le Vrai Secret e ki se k ap bati pou uityèm pati e a 10 premye sezon an fini, n ap rantre nan dezyèm sezon an paske dezyèm sezon an Juno pral marye, Juno ap soti nan raje a l ap marye. Wè sa m di w la? Fò nou gade l. Sa vle di ret tann li. Bon, e Juno, w ap jis kite nimewo telefòn ou oubyen nimewo telefòn manager w si pou yon moun ta va gen bezwen pou ou, pou nenpòt keseswa sa li te ka ye a pou yo ka kontakte w e w ap jis fè sa kounye a. So, nimewo telefòn mwen se 48 39 47 13 e nimewo manadjè m se 36 87 80 40. So, al abòne avèk Ann Pale TV Show epi tou al gade m nan feyton Le Vrai Secret. Epi, baw! So, se te avèk nou, Ann Pale TV Show, nou te gen yon gwo bout aktè nou te ap prezante w la jodi a ki se te Juno, ki fè pati de klèb le Best Prod, sa vle di, e m kwè ke ou sot viv yon bèl reyalite ansanm avèk nou la jodi a. So, ou menm ki t ap gade nou, si w poko te abòne, se jis pase fè sa kounye a. Lè w fin gade videyo yo, se annik like si w te renmen videyo a, epi kòmante pou w ka di kisa ou renmen an ou menm nan videyo a. Epi nimewo telefòn nou se 40 44 79 26, 40 44 79 26. So, n ap bay remèsiman a moun ki te kanpe pou show sa ka pou nou ka vin la, so ka wè kòman nou trè klere epi tout anndan an. So remèsiman a RP Konpa, PS, Velouse Seid, Théodin Denis, se te Ti Chinlè ki te dèyè kamera ansanm avèk Sadrak. So, se te avèk nou Lil Dens nan Ann Pale TV Show!